jan ke nou ap gade a la, genyen minis lan, minis, ansyen minis edikasyon sou gouvèneman Obama, li vini nan kanal Malfety an, jan ke w ap gade a la, pou li kapab travay. Men ni, men ni. Men kòman sa ye pou jodi an la, nan kanal Malfety an, se Doktè Berthude P4H Global li menm ki vini avèk ansyen minis edikasyon sou gouvèneman Obama pou kapab vin travay. An nou gade pou nou wè kòman sa ye. Head of the NASA, which is like the most expensive, the hardest, Rantre bò sa. Bò sa rantre. Ann tou mete mi an pou yo. But what is done with the head of the canal? Bonjou, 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 medya! Nou anfòm? Ok. Jodi a, you're camera shy? Ok. Jodi a, mwen la pou m fè yon vizit nan kanal la, epi m pote de bon zanmi. M gen avèk mwen mesye Dave, li se yon fondatè de yon gwo òganizasyon ki travay an Pòtoprens. Dave, yon Ayisyen. Ale non, Dave. Bonjou tout moun, e se yon plezi pou m la, pou m vizite kanal la ansanm avèk Doktè Bertrude k ap fè yon bèl travay. M ap swiv travay la a distans depi yon bon ti tan. M te di ke depi m jwenn opòtinite a, m ap vini. Donk m byen kontan ke m la jodi a pou m kore travay ke kokennchenn fanm vanyan sa a ap fè la nan peyi a, sitou nan zòn sa la, yon bèl travay pou rasanble nou tout. Donk se yon plezi pou m la ansanm avèk nou. Come on, Arnie. I want to introduce you, and Dave, you can stay with us as well, because both of us are Arnie's friends. Yon lòt moun ki jwe basket, li rele Mesye Arnie Duncan. Se li menm ki te minis edikasyon pou peyi Etazini anba Obama. So, li te travay pou Obama, se yon bon zanmi li. Li travay avèk Obama pou plizyè ane. Se li menm ki te dirije edikasyon nan peyi Dayiti. Jodi a, li vini, li di li vle wè. You came because you wanted to see what the Haitian people are doing. Li te vle wè sa pèp ayisyen ap fè. Anpil moun ap pale de kanal. Li se bon zanmi avèk Dave. Dave di, si ou vle konprann, byen konprann Ayiti, vini nan kanal la. M di, vini nan kanal la. He wanted to see what us as a Haitian people are doing. So se yon plezi pou m vini avèk Arnie epi avèk Dave nan kanal la. Depi 2013, Mesye Arnie, li vini Ayiti. 2013 anba Obama. Chak ane, since 2013, depi 2013, li vini, men fwa sa, pou premye fwa, li vini nan kanal Malfety. So sa se vizyon mwen. So, how do you see the work? Granted, we haven't seen it yet, but like, how do you see the work, the progress that is happening here in Haiti? And do you have a message for the paysan, for the farmers, for the people within agriculture that are fighting for this change? Without, you gotta translate that. Okay. No, Dave, your Creole's way better. Dave's gonna do that. Without water, there's no life. San dlo pa gen lavi. And so this is just so critically important and so inspiring. Donk travay sa ekstrèmman enpòtan epi li trè enspiran tou. And to reduce dependence on exports and imports, to grow rice here and to do it more cheaply and at scale, that's life-changing, that's life-giving. E travay sa li menm l ap pèmèt ke nou menm nou redui sou depandans ke nou genyen sou lòt peyi tankou Repiblik Dominikèn, kote ke nou enpòte anpil pwodui ke yo fè lakay yo, pou nou menm nou ka pwodui plis lokalman. This is true, true empowerment. Donk se vrèman yon travay k ap pèmèt nou menm nou ranfòse kapasite nou, fòs nou antanke pèp ayisyen. When you create jobs, when you create livelihood, when you make something so necessary, so critical, more affordable, you help everybody, you help the community. Donk travay sa li menm l ap pèmèt ke gen plis travay ki fèt nan agrikilti a, gen plis moun ki anplwaye nan domèn agrikilti a an Ayiti. E donk sa ap pèmèt ke gen plis ki rantre lakay chak moun ki nan zòn nan, e l ap redui sou kou ke yo menm yo depanse pou yo ka nouri tèt yo. My Creole is no good, but I'm okay with a shovel, so I want to go do a little bit of work and help out a little bit. Donk li di l vin la li menm, byen ke l pa pale kreyòl, men li vin la li menm pou l ka pran pèl, pou l ka travay pou li menm, pou l pote kontribisyon pa l. So, what were your thoughts about the fact that President Luis Abinader of the Dominican Republic then want this canal to be constructed? Or the Massacre Canal, not this one. Yeah, I can't comprehend. I don't understand. Good answer. It's cruel. Yeah. It's unnecessary, and the hatred he seems to have for the Haitian people of Haiti is jodi. Li pa konprann li, pou li, li pa fè sans. E se yon bagay ki ekstrèmman kriyèl e ke li vle kanpe travay sa ke pèp ayisyen ap eseye fè pou l ka nouri tèt li, pou l ka redui depandans li. E donk li pa konprann li ditou li menm. A strong Haiti, a thriving Haiti, that's good for the DR. Yes. Yes. Yon Ayiti ki pi djanm, ki pi fò, l ap bon pou Sendomeng tou. Donk li pa konprann yon prezidan dominiken li menm ki pa vle travay sa k ap fèt ann Ayiti a pou l fèt. A deprived Haiti, a starving Haiti, a desperate Haiti, that's not good for anybody. Donk yon Ayiti ki dezespere, yon Ayiti ki pa ka nouri tèt li, Ayiti ki pa ka jere tèt li, li p ap bon pou Sendomeng tou. I think there's plenty of water. There's no shortage of water. We can all benefit. Gen ase dlo pou tout moun. Epi m konnen Mesye Arnie i pa vini la pou li fè politik, i vini la pou li sipòte pèp ayisyen. I said, you don't come here to play politics, you come here to support. To shovel. To shovel. Pou li sipòte, i menm di si i kapab pran yon pèl epi i kapab travay, kite travay, i pa la. Let's go. Let's go? Yeah. Okay, they said let's go. Bonjou, la, chèf la. Dave. Bon travay. Ansyen minis edikasyon pou anba Obama. So, he's one, ki distans? Lè nou fini avèk kanal Malfeti, so ki distans l ap antre? Nou pral distans pou nou chache wout pou lak la. Wi, men ki distans sa ye? 9 kilomèt? Plis ke sa. 7. 7 kilomèt. Nou fouye 5. Reste 2. Oh, m te kwè nou te fouye 5, nou gen 4 ki rete. Nou rete 2. 7 kilomèt. So it should be about 7 kilometers for the main one, but then there are going to be hundreds of, like, secondary that go. M panse ke agwonòm Jonathan kapab ede w nan. Okay. Agwonòm. You want some? So he is the leader of the movement. He is the one that took the first shovel. Sa se Dave. Sa se minis Arnie Duncan anba Obama. Li di mèsi tout sa w ap fè. Ou mèt tradui, si w vle, fè entwodiksyon, kiyès ou ye. So, this is Jonathan again, yeah, the one that started the, oh, kole. Yo di kole, kole, kole. Nou pa gen anpil tan, sèlman nan yon minit. N ap di bonswa nan non tout moun nan zòn nan, nan tout manm komite a. So we say to you, good evening, in the name of everybody in the community, everybody in the committee. Nou di w byenveni. We tell you welcome. Nou byen kontan paske ou la ansanm avèk nou. We're so happy that you are here with us. Nou panse vizit sa a, li ap bon pou moun zòn nan e pou peyi a, pou limanite. I believe that your visit is going to be good for the community, for our country, for all of humanity. Paske yon moun ki ap fè agrikilti, li pa fè pou senpleman peyi, li fè pou lemonn antye. Because somebody that does agriculture, that invests in agriculture, they don't just do it for themselves, for their country, they do it for the whole world. Menm yon plant ou plante, kèlkeswa kote ou plante atravè planèt la, depi l fout bay oksijèn, li bay pou tout moun nan monn nan. When you plant a plant, wherever you plant it in the world, it's going to give oxygen to the entire world. Ke vizit sa a se yon benediksyon li ye pou zòn nan. Your visit today is a blessing for our zone, for our area, for our country. Blessing to be here. Li di, Honored to be here. Pou li menm, se yon benediksyon pou li la avè w. Yeah. So, nou pa fè anpil tan pale, paske ou wè, li vini pou li travay, li prèt pou li travay, so nou pa fè anpil tan. Wi, men nou gen travay pou li. Ou gen travay? Ok, ann nou sispann pale, ann ale. Gen chapant, gen mare fè, ann ale. Come on, I said, we're not talking a lot. We're gonna put you to work, Arnie. You got some work. Mwen menm tou, mwen pou m travay. Wi, wi. Nou gen twòp. Fè yon pou li, Mèsi. Bonswa.